Bonjou, bonswa ankò. Non an se Frè Emmanuel Thévenot. Se yon plezi pou mwen avèk nou nan ti dyalòg selon Labib. Jodi a la, m gen yon lòt sijè pou ou ankò ki se èske ou ka sove si ou pa al legliz, si ou pa patisipe oubyen chita anndan yon legliz? Repons lan, selon Labib. Wi, delivrans se pa yon bagay ou ka achte pa prezans oubyen nan legliz. Li, sa se pa, se kòmsi, se lafwa. Pi gwo egzanp nou konnen, lè Kris te sou kwa, de vòlè ki te bò kote l yo, de mesye yo ki te bò kote l yo, youn nan yo te sove. Èske misye te janm al legliz? Non. Men, lè lòt la t ap fawouche Kris la, li te di misye, mwen menm m konn poukisa m la. Men mesye sa li menm, li pa fè anyen ki merite kote li a la. Kris te di l, kote m ye jodi a la, w ap avè m. Kisa k te reyaji? Se te lafwa mesye a te aji, and li te avèk Kris menm jou Kris te resisite a. Paske se pa gras ou te fè, men se pa favè Bondye ou jwenn delivrans. Sa fèt pa lafwa. Se pa zèv ou, pou pèsonn pa ka vante tèt li. Nan Efezyen 2, vèsè 9. So pa gen anyen w ka fè, pa gen anyen w ka di ki ka pwouve ke se pa favè Bondye fè w ki fè w sove. Sa vle di, sali ou pa soti nan legliz, men pa lafwa ou mete nan Kris. Men, sa pa vle di ou dwe viv lwen kominote legliz la. Poukisa Bib la mande nou ale legliz? Pa abandone rasanbleman nou, chak kèk moun konn fè l, men ankouraje youn lòt plis toujou jan n ap wè jou Senyè a ap pwoche a. Nan Ebre 10, vèsè 25. So, Bib la mande nou pou nou ankouraje youn lòt, pou nou al legliz plis. So, m tou fè ankourajman sa avè nou. Ale legliz, li bon pou gen rete bò yon kominote. Bondye pa rele nou pou nou viv lafwa nou pou kont nou. Li mete nou nan kò Kris la ki se legliz. Nou tout nou se kò Kris la. Epi chak youn nan nou se yon manm ladan l. Nan 1 Korentyen 12 vèsè 27. So, ou se kò Kris, ou dwe nan legliz. Legliz la se yon kò Kris sou tè a. E ou pa ka di ou renmen tèt la, ki se Jezi, men ou rejte kò Kris la. Ok, nou ka konprann. Legliz se yon fanmi espirityèl kote ou dwe reyini nan non mwen, mwen la nan mitan nou. Nan Matye 18, vèsè 20. Kote nou de ou twa reyini nan non mwen, mwen la nan mitan nou. Se pa tout nan, se pa tout tan ou bezwen yon gwo legliz, men Bondye vle ou fè pati yon kominote kote ou ka aprann, grandi, pataje epi sèvi lòt moun. Wi, ou ka sove pa lafwa san ou pa toujou al legliz. Men Bib la moutre nou ke frekante legliz la se yon volonte Bondye, paske legliz se kò Kris la, nou bezwen youn lòt pou nou grandi. Se nan legliz ou ap jwenn ankourajman, disiplin ak edikasyon. Tankou chabon dife, si ou wete yon poukont li, li etenn, men ansanm yo rete limen. Se pa legliz ki sove w, men se Bondye menm. Bondye itilize legliz pou kenbe limyè li nan ou. So li enpòtan pou al legliz, li enpòtan pou konekte avèk yon moun, li enpòtan pou fè pati yon legliz. Pwen ba. Because jan m di w la, legliz p ap sove w. Ke se lafwa. Se pa lafwa vous êtes sauvés. Ok? Men, ou bezwen yon moun pou ankouraje w, ou bezwen grandi. Kòmsi sa mande w pou al, pou ap fann. Because, pa egzanp, se nan legliz, si w pa legliz, kòman w pral jwenn yon madanm, kòman w pral jwenn, you know, des zanmi, tout sa yo se anndan legliz pou genyen yo. So, it is important to go to church. M ka konprann, legliz fè anpil moun mal, men youn nan bagay nou bliye, legliz is not perfect. Se pa Bondye ki fè nou mal. It's not the church, you know. But se moun ki anndan legliz la ki fè l. Legliz is not perfect. Nou tout anndan legliz la, nou malad, nou tout gen defo nou. Se sa k fè li mande pou nou priye pou youn pou lòt, paske se sa Bondye mande. Men pa bliye, nou se yon manm nan kò Kris la, so fò nou al legliz. Ankò, non an se Frè Emmanuel, se te yon plezi pou n te avè nou nan ti dyalòg selon Labib. Pa bliye dimanch sa, al legliz! Paske sa Bondye mande. Ankò non an se Frè Emmanuel, se te yon plezi pou m te avè w. Pa bliye share and pataje, kite yon kòmantè. Al legliz. Thank you.